chèn pa w la, sou chanèl pa w la, Luxo Production. Jodi a nou pral tande kèk jounalis ki t ap bay opinyon pa yo, ki t ap bay sa yo konprann, sa yo konnen de Anel ki t ap eseye sove nan prizon an, e poukisa e kòman yo fè arive met lapat sou men misye. Pale avèk misye. M gon jounalis. Ki pale avèk misye. M pa konn sa l te ye. Paske m gen anpil dout sou sa k ap pale yo. Mwen menm, m ap di w sa jounalis la di m. M gon jounalis k al pale avèk misye. Ki rive wè misye, fè entèvyou avè l. Li fè entrevue avè li. Arnel Joseph di ke se pa sove l t ap sove e si l t ap sove pa gen pèsòn moun ki t ap ka anpeche l sove. Misye di ke s on revandikasyon l t ap fè au fait ke yo prive l de tout bagay anndan an. Yo pa ba l dlo, yo pa ba l manje. Donk misye di se on revandikasyon l t ap fè. E m panse ke les organisations de droits humains doivent se prononcer sur ce cas précis. Paske kanmenm, il est un être humain. Donk si yo arete l il y a déjà plus de 6 mois, èske dosye, ki kote dosye a ye, èske l nan kabinè d'instruction, où est l'ordonnance de clôture du juge plus de 6 mois après? Donk, m panse ke fò lajistis la releve tèt li, ni nan ka Toto Constant, ni nan ka sa tou, kèlkeswa enfraksyon te ka repwoche moun nan, men kòm sitwayen, kòm être humain, li merite yon trètman diy de sa. Sa pral depann de jijman an, kisa ki pral sòti nan jijman an tou. Donk, pou m konkli là-dessus, se ke misye Non, ka Anel la pa gen anyen ditou, pa gen, pa gen, ou ta dwe gen òdonans de clôture cabinet d'instruction deja. Enben, se sa m di w. Se ke. Ou konnen ki jij d'instruction ki sou dosye a? Sa m vle di w, ki jij ki sou li? Non, m pa konnen. Enben, ban m di w yon bagay. Ou konnen ka Anel la trè byen. Ou konnen se yon ka ki relye a la politique, beaucoup. Non, m ap pale de Anel Joseph. Non, se Anel Joseph menm, wi. Wi, wi. Se Anel Joseph menm, wi, m ap pale w. Ki relye a beaucoup d'hommes politiques. Wi. Se poutèt sa m di w ke sa pral depann de kisa k pral sòti nan jijman an. Wi. Sa vle di ke pou w jije Anel, otomatikman gon pakèt dosye k pral sòti deyò. Donk sa eksplike tout sa. Men kounye a la, ann konkli la-dessus. Ou konn sa misye di? Misye di ke puissance de feu l, lapolis pa genyen l. Ah bon? Donk si lè l vle sòti a, l ap sòti. Nan entèvyou a l di sa? Wè, misye di sa. Wè, wè m di l piblikman. Sa vle di m kenbe sous mwen. Men misye di sa puissance de feu. E lòt bagay misye di ankò, misye di ke capacité de contrôle ke l genyen à l'extérieur, nèg yo pa menm konnen l menm. Sa vle di misye souzantann ke gen anpil gang ki deyò a, se li k ap kontwole yo. Pour le moins, il est intelligent. Pou w rive nan nivo sa a, gon minimum d'intelligence w oblije gen. La République, yon nèg yo mete tèt li a pri wi, ki pase a 30 mèt de kloti palè nasyonal la pandan konbyen èdtan wi. Mentnan yo vin arete misye. Yo vin arete misye. Men sa w di a, sèl desten Anèl, sèl desten Anèl kote a, se jamè jije, petèt mourir. Paske mwen m pa wè kisa nou gen nan men nou pou n al kanpe devan yon tribinal pou kondane Anèl. Non, se pa ke nou pa gen. Yo pa kab kondane l, Anèl gen dwa kondane anpil moun. Se paske Anèl gen dwa kondane anpil moun. E Anèl di sa tou. Li di sa. Li di sa. E twa ka nèg ki di yo se bandi k ap fè ba yo. Mèt Rebu, Kolonèl Rebu, m pral sou konpa. Tande, m gon ti presizyon m bezwen pote rapidman. Nou tout la se avoka, se mwen ki pa avoka. Men m se yon kriminolog. M pral poze w kesyon. Nou di ke Arnel kapab enplike anpil moun. An dwa, Arnel se yon bandi. Ok, yon bandi komen, tout moun konn kiyès ki Arnel. Èske w panse ke les propos d'Arnel, aprè ke yo fin arete l, kapab dote de ase. Gen de bagay misye gen dwa gen nan men l. Yo gen dwa al mennen yon pèkizisyon nan baz misye, epi yo jwenn yon zam. Epi lè y ap remonte filyè zam sa, yo wè zam sa se yon zam ki te nan stòk Palè Nasyonal wi. Moman verite. Wi, men lè sa kiyès ki enplike? Ah non, se lè sa. Li pa oblije Palè Nasyonal. Palè Nasyonal se yon kote ki gen dè santèn de moun frekante. Atann yon minit. Lè w wè m te mande nèg yo pou yo voye nimewo de seri chak zam yo voye ban mwen an. Non. Se pou kesyon anodin. Paske chak zam gon istwa. Li gon istwa. Zam nan gon istwa. Zam nan gon ak de nesans e l anrejistre yon kote. Depi w kapab remonte filyè a pou w wè tout wout ke zam nan fè. Mentnan, nou anndan yon bagay ki bokou pli, ki bokou, m pral di yon bagay la k kab etone anpil moun. Ann Ayiti, kòm ou di l plizyè fwa, nou gen yon vrè fo pwoblèm de sekirite. Moman verite. Nou gen yon vrè pwoblèm de sekirite paske zak yo ap fèt, moun ap soufri de yo, oke, moun ki pa nan anyen yo, sitwayen k ap peye konsekans lan. Li fo paske li pa yon konpòteman lye a yon. aksepsyon ideyolojik. Se de moun ki, menm lè bandi ap pale yo di sa, ke yo redwi dan la mizè, se de moun ke yo rantre yon fòm de pwostitisyon, se de moun ki rive de kote yo pa t fèt pou te ye. Pa egzanp, lè m ap tande prezidan Jovenel Moïse sè dènye tan, m ap mande m si misye pa gen fanmi, paske misye se yon nèg ki rantre dan le kad de yon bagay yo, se pa an psikoloji non, se an psikyatri. Il est dans le délire obsessionnel. Moman, vérité. Non, se vre wi. Il est entré dans la phase du délire obsessionnel. C'est fort, colonel, c'est quand même le président de la République. C'est vrai, c'est psychiatrie. Je te dis que son cas relève de la psychiatrie. Son cas relève de la psychiatrie. Il est dans le délire obsessionnel. Men pou le mwen, nou wè l gen koyerans nan panse l, lè l ap pale. C'est ce qu'on appelle le délire obsessionnel. Li gen yon bagay ke l rann li kont, li gen yon bagay li pa vle k rive l, e l gen yon seri de multitude de comportements ki koyeran pa rapò a objektif ke l genyen an. Pa egzanp, Alò, sof ke w pa konnen ki garanti l genyen tou. Sa ka rive li gen garanti de lentènasyonal, li gen garanti de enplozyon ki genyen o nivo de lopozisyon politik, enplozyon o nivo de lopozisyon politik, garanti o nivo de lentènasyonal, kowonaviris ki fè ke gon yon sètèn demobilizasyon, tout sa ka pouse l fè dè zeksè. Ok, yon pil garanti. Men l pa ka konte sou la Turquie non, jan l te prevwa l la. Se la aktyèlman gon konfli antre la Turquie e la Grèce, donk elektrisite ke n te prevwa l p ap ka antre. Atan, men yon pil garanti. Menm lè w gen garanti a, men ou menm. Yon pil garanti pou ale où, pou obtenir quoi, pou reyalize quoi? Mesye, gon presizyon m bezwen pote pou nou rapidman la sou CSPN nan. Ban m yon segonn pou m fè l. Paske nan lwa 29 novanm 1994 la, paske w konnen moun yo ap tande nou la, nan atik 14 la, li bay konpozisyon CSPN nan. Donk, m ap di nou li, paske nou te, li di ke le Premier ministre, chef du gouvernement, président, le ministre de la Justice, premier vice-président, le ministre de l'Intérieur, deuxième vice-président, le commandant en chef des forces de la police, donc le DG de la police nationale, directeur général de la police nationale, donc secrétaire exécutif, et l'inspecteur général en chef de la police nationale, secrétaire exécutif adjoint. Donk, lè nou di ke efektivman, w ap gade, les deux éléments ki an, sa vle di ki anndan sistèm polis la, yo tou lè de jwe wòl de sekretè egzekitif e sekretè adjwen, e tout rès moun yo, donk, le Premier ministre, le ministre de la Justice et le ministre de l'Intérieur, se yo menm ki okipe la prezidans la. C'est justement l'expression d'un pays. Alors, le ministre de l'Intérieur ne fait pas partie du CSPN. Non, le ministre de l'Intérieur, deuxième vice-président. Le ministre de la Justice. Deuxième vice-président. Deuxième vice-président, c'est le ministre de l'Intérieur. Ok, très bien. Oui, oui, tout à fait. C'est justement l'expression d'un pays tête en bas. M ap fè yon ti presizyon. Vas-y. Ou wè sa m renmen nèt. Yo monte estrikti sa, menm jan yo monte tout conseil d'administration des entreprises autonomes de l'État. Le directeur général est le secrétaire du conseil d'administration. Donk, yo pa pran tankou yon mega estrikti. Exact, justement. Estratejik, non? Alò, se estrikti estratejik e operasyonèl li ye. Donk, yo fè l menm jan ak tout konsèy d'administrasyon e nan Leta, ke l te APN, ke l te OAVCT, ke l te TNH. Donk, se menm jan ke yo fè l. Dayè, menm, alò, mwen menm gen moun ki di m, a mwen renmen detay, de bagay. On ne peut pas mettre de côté l'exception culturelle d'un peuple. Parfois, le diable est dans les détails. Bon, ou konnen, gad pèp sa byen. Lè yo di l lapolis. Bon, lè yo rele nèg la direktè jeneral, yo pa ba l otorite ankò, non. Donk, sa vle di ke. Se le commandant en chef des forces de police. Donk, estrikti sa pa ka bay rezilta. Sa vle di nan kontèks de jesyon pa rezilta. Non, men, nan menm konstitisyon. E sa nou di nou? Ou pa gon direktè jeneral de la polis, non? Non. Nan konstitisyon, ou pa gon direktè jeneral de la polis, non? Non, ou gen kòmandan an chèf de la polis. Ou gen le commandant en chef de la police nationale. La force publique se compose de la police et Voilà. Ou gen kòmandan an chèf dè fòs ame, ou gen kòmandan an chèf de la police nationale. Alò, se lè m ap pale w irasyonalite nou. Pa egzanp, gon pil bagay kot ki fè n ap pale anpil, sèten zan ou afè de arete, dekrè, etsetera. Ou gen yon gouvèneman ki di w li rekonèt, e tout moun dakò, ke konstitisyon sa, li oblije, yo oblije rewè l. Trè byen. Si mwen oblije rewè le concept global du fonctionnement de l'État haïtien ke konstitisyon an defini. Kouman m fè ap soti de arete ki pral sòti nan 2 zan? Si m fin sòti arete sa a, epi konstitisyon an vin pran de mezi ki kontrè a sa m prevwa nan arete. W ap pale de dekrè kòd penal la, se de sa w ap pale. Wi. Ki pral efektif dan 24 mwa. Des dispositions transitoires. Non, vwala. Or, jisteman, kiyès ki la source de toutes les lois? Se la konstitisyon. Donk, si m gen pou m al travay sou konstitisyon an, fò m fin fè travay sou konstitisyon an, epi kounye a n pral pati apati de règ sa pou m kab pran tout bagay m pral lejifere sou li a. Apwòch lojik lan. Tu vois? Ou menm ou sòti yon arete, yon dekrè, li kontrè a des prévisions constitutionnelles. Èske lè sa a w ap di ke moun yo fou? Moun yo pa fou. Ce sont des criminels réfléchis. W ap pale de kiyès? Moun ki fè sa yo fè a. Ki fè kisa? Lè pa egzanp ou gade ou di ou wè nan dekrè yo fè sòti a. E ou konn sa k pi di, se ke se de bagay ki oblije fèt wi, ki endispansab wi. Rewè le code pénal, se yon travay endispansab wi. Ki te dwe fèt deja wi. Ki te dwe fèt deja wi. Moman verite. Donk vwala w pati nan yon bagay ki endispansab, ki fèt pou l fèt, epi kounye a w pran l ou tounen yon jwèt. Nèg yo al ekri nan bagay la e ke prezidan de la repiblik la, li gen pouvwa pou li amnistiye yon moun avan menm son jijman. Pandan le jijman e apre le rendu de justice. Èske w imajine w ke yon prezidan kab amnistiye yon nèg pou yon zak li komèt ki kontrè a la lwa san ke la lwa poko kondane l, san ke lajistis poko kondane l? Donk yo poko menm rekonèt ke misye poze zak la e ke l koupab. Jisteman. Pou lajistis, prezidan kapab bay yon amnisti pou yon pèn, li kab komye yon pèn pou yon pèn ki pwononse. An matyè politik. An plis, an matyè politik. Kounye a, y al presize nan ba yo a, si nèg la fè yon krim finansye, li vòlè lajan Leta, li kraze yon bwat kès Leta, l al avè l, prezidan kab ba l amnisti. Li kab ba l amnisti anvan menm ke l jije. Li kab ba l amnisti pandan. M pa konprann. Men yon moun ki poko jije pa bezwen amnisti an non plis. Enben, se sa m ap di w. Paske se yon sispè san kalite de sispè. Donk, cela témoigne de quoi? E se la m pral retounen sou ka prezidan. Nèg yo konsyan gon pil bagay yo di y ap fè, yo p ap kab fè yo. Yo konsyan. Tout nèg wè k ap di yo pral fè eleksyon, yo konnen menm si yo eseye fè eleksyon an, sa p ap mache. Mentnan, lè prezidan kanpe l di w, ou wè pouvwa sa a, kèlkeswa lè eleksyon fèt, pa gen moun k ap kab pran pouvwa nan men l, jamè. C'est l'expression d'une peur. Moman verite. Se lekspresyon, e la m pral, li pral nan deli obsesyonèl la wi. Li tèlman gen konsyans de bagay li fè ke lalwa kapab poze l kesyon, e l konnen konsekans li kab gen pou l fè fas. Kounye a li vin pran Leta, pouvwa, le pouvoir d'État comme un bouclier. Se li menm pou l gen nan men l pou l kab pwoteje tèt li. Donk, l ap fè tout sa l konnen pou nèg pa vin pran pouvwa sa a pou li menm pou l kab pa pran nan men ra. Èske nan kontèks parèy, paske se vrè ke w ap pale de délire obsessionnel du président, mwen menm, kèlke tan de sa, m te pale de nesesite ke gon konsèy de saj pou ankadre prezidan jiska la fen de son mandat. Li pa ankadrab. Non, men, non, la société peut décider. Non, non, le président. Paske nou a la dérive. Le président n'est pas encadrable. Ok, ben, antouka, m panse ke popilasyon an jodi a, fòk li reflechi pa rapò a sa. Il n'y a pas de personne qui ne soit pas encadrable. Fòk nou panse a sa jodi a. Non, non. Il faut penser. Lè w rive.